Bonjou tout moun, se Astania Haiti Show, jan ke nou konnen l lan. M vin bò isi an jis pou m ka di nou al abòne ak channel Vibe Lavi Peyi an. M ap tann nou e ap gen bèl videyo k ap sòti sou li. Li pale avè nou pou nou ka genyen l avan, pou nou ka gade l avan. E jan m di nou an, kalmason pa lanbi, akra pa kibi, bat pou pa tonbe pou tanperaman, al abòne a chanèl YouTube la, Queen nan di nou sa deja. Ba! Jan m fòkè. Yeah! Ah! Vag lavi peyi a! Tonnè! Tande! M pa tann mete m kanpe nan yon lari e mwen menm m ap tann ou, ou pa janm ka vin, ou konnen m pa renmen sa. Fè rapid vini non pitit. Kaka la, fè kaka yo ou ka pran li. Oh, kèt kòman yo ye? Kisa k genyen? Sa w di? Bon, vin m pale w, se yon iPhone 11 li ye wi, vin m pale w. Yon iPhone 11 ye m fèk achte l. Enben, sa w genyen? Ou konnen revann ou pral revann li, nou ka negosye, sa w panse? Sa w di? Konbyen w ban m pou li? 300 dola m ba w pou li. Bon, lè sa tou m jwenn li, se pa nan men m sot pran l.